Yon timoun ki fèt Ayiti, ki lekòl Ayiti e ki grandi ak yon smartphone nan men l, li pi frajil pase Lanmò 100 jou ki di ke l se lyon ki pi fewòs nan forè a. Ou mèt foure je w nan je m pou mande m pouki. Ou mèt foure je w nan je m pou mande m pouki. Mwen pase 3 mwa, mwen pa janm travay sou rezo sosyal. Mwen pase 3 mwa, mwen pa janm travay ansanm avèk zanmi ke m te konn travay oparavan yo. Epi yon lè pandan m lakay mwen, manman m rele m. Li di, mwen gen yon bagay pou m eksplike w. Men mwen ki renmen manman m, ki gen yon sansibilite pou li menm jan l genyen l pou mwen an, mwen kouri al kote l. M panse se malad li malad. Lè m rive kote l, li di, Pitit mwen, se pa m wè ou pa janm pibliye videyo, ki sa k pase? Ou pa gen lajan? Mwen souri bay. Mwen di, non manman, se pa lajan m pa gen. Se jis yon travay m ap fin fè avèk ekip mwen. Epi apre sa pou m kapab tounen sou plato a ankò. Li di, ou konnen sa pa fè m byen, lefètke ou pa pibliye videyo. M santi tankou se yon pwoblèm ou genyen. Ou mèt eksplike m wi. Mwen di non manman, sa ke mwen di w la, se yon verite. Epi lotrejou, lè m pibliye yon videyo, m al tonbe sou kòmantè manman m ki di gad yon bo gason. Shit. Sa tèlman fè m kontan, sa tèlman fè m plezi. M pa ka eksplike sa. Yonn nan kesyon m ap poze, e ou menm jèn fanm depi w pran yon telefòn se betiz w ap di. Lè manman w tonbe sou videyo w, kisa k pral pase nan tèt ou? E ou menm jèn gason, lè ou pran yon telefòn, se betiz w ap di. Lè manman w ap fè yon kòmantè anba yon videyo, kisa w panse l ap di? Lotrejou, pandan m ap mache, m rankontre ansanm avèk 3 zanmi. Mwen rele yo zanmi paske m pa gen lòt non pou m bay yo. Men se pa moun ke m te konnen oparavan. Epi yo di m, Frè m, bon travay, bon kouraj, mwen renmen sa w ap fè a, kenbe fèm, pa moli. M ta renmen konnen, e ou menm k ap mache detwi jèn fanm, mache detwi jèn gason avèk yon telefòn nan men w, lè yon moun kontre w nan lari se kisa l di w? E ou menm k ap detripe tout moun sou entènèt la, lè yon moun rankontre w nan lari se kisa l di w? Avèk de men m anlè, mwen konsyan ke jenès la pa bon. Mwen konsyan ke jenès la pouri. Men, mwen kreye de mwayen pou m kapab defann yo kanmenm jan m kapab. Men mesye, gen anpil nèg k ap di sa se jenerasyon envensib la. Men jodi a, ansanm avèk tout konsantman m, le guerrier fugitif, mwen vin fè nou konnen sa se pa jenerasyon envensib la sa. Jenerasyon envensib la p ap vin pale, l ap vin poze aksyon. Jenerasyon envensib la se menm jenerasyon Ogou Feray la l ap ye. L ap vin poze aksyon, li p ap vin pale. Nou menm, nou vin anonse. Nou menm se anonsè ke nou ye. Nou vin anonse arive jenerasyon envensib la. Men se pa nou menm ki jenerasyon envensib la. Sa se yon jenerasyon ki fin pouri.